nou, n ap fè yon ti tan toujou pou n fè yon ti pale de fen dane a, kijan bagay yo ye, kijan bagay yo ye. E m ap remèsye tout zanmi ki sou YouTube la. M pa salye nou jodi a. N ap salye Rony Pompilus, Philemon Bredy, e Claude Jomy, Sandy Bernard, Franciane, qui nous écoute du côté de la Guadeloupe, Jean-Marie Malvoisin, epi Yeni Dala Djamoun. Nou gen Afriken, gen moun, m di nou fò n kenbe emisyon n ap fè, jèn gason, lon nivo. Paske gen Afriken k ap tande nou, gen Gwadloupeyen k ap tande nou, gen Giyanè k ap tande nou. E gon imaj pou n voye ba yo tou. Nou pa ka voye yon imaj, se goumen n ap goumen tout lajounen. Donk, wikenn nan la, e, alò, 23, 24 la te trè cho. E natirèlman, n ap kontinye, mwen menm pèsonèlman, gade avèk yon sètèn tristès e flèch anpwazone k ap voye de part et d'autre entre Nu Look e Klass. E pou yon 24 desanm, se tip de mesaj sa yo, m twouve sa pa itil anyen. M twouve sa pa itil anyen. Nou gen yon pwojektè ki sou Nu Look, Klass avèk Zafèm depi kèlke tan. E pou une raison ou une autre, e li vin tankou yon triyo, kòmsi m ta di w, ki youn ap goumen a lòt. E se kareman yon nonsans. E mwen m ta sijere fanatik Nu Look avèk Klass jere afè nou antre nou. Nou gen dèzane n ap goumen, jere goumen nou antre nou, retire Zafèm nan sa. Èske w konprann? Retire Zafèm nan sa. Nou raple fanatik Klass advèsè imedya a se Nu Look li ye. Nou raple fanatik Nu Look advèsè imedya a se Klass li ye. Donk mesye, nou gen yon polemik ki lejandè, jere afè n antre nou. Nou pa oblije vin foure Zafèm lan lòbèy sa. Sou konprann? Kite Zafèm goumen a tèt li, oubyen kite Zafèm goumen a lòt moun. Donk, yon konba ase serye ke n ap jere, Nu Look, Klass. Bon, mesye, jere ti konba nou. Mwen menm, mwen di ke, e m repete l ankò yon fwa, m twouve se domaj ke se atitid sa a ke ni fanatik tou lè de djaz yo genyen. Kounye a, m anvi di ke de djaz yo genyen, paske kounye a, li klè ke mizik sòti, e pawòl la pale, kòmsi m ta di w, e les attaques sont carrément frontales, tu vois. E mwen menm, mwen twouve sa tris, pèsonèlman. Ok? On nèg ka trete m de ideyalis, de revè. M twouve sa tris, m twouve l lamantab tou, pèsonèlman. M twouve l lamantab. E lè m pran dimansyon atistik, si w vle, de responsab djaz sa yo, e lè m pran sa Richie vo antanke mizisyen, antanke kreyatè, lè m pran sa Arly vo antanke kreyatè, e m twouve l t ap nòmal te gen konpetisyon antre yo. M byen di konpetisyon, e sènman, tu vois. E sa k ap pase la pa sèn ditou. Ou konprann, li pa sèn ditou. E n ap pale kanmenm de pratikman, ils font partie des deux producteurs ki pi pwolifik de ces 20 dernières années. Ou konprann? Arly Larivière se yon rezèvwa de hit au même titre que Richie. E se de nèg ki pwouve konpetans yo, ki pwouve tout sa yo ka fè. E m panse tou ke se de nèg ki ta dwe rive yon kote epi ki rann yo kont ke y ap evolye nan yon sosyete ki tèlman divize e ke li t ap parèt yon ti jan pi enteresan ke yo depoze lèzam, ne serait-ce que momantaneman, an atandan ke nou soti, si w vle, nan kriz moral sa a ke sosyete ayisyèn nan ap travèse. Donk, m panse ke m ap preche petèt dans le désert, men m panse ke fò n voye yon lòt siyal, mesye. Fò n voye yon lòt siyal. Èske w konprann? Fò n voye yon lòt siyal. Mwen menm, m pa pral poste, jan nou wè l la, kote swa w ap jwenn dè ironi k ap fèt o nivo de Klass. E menm jan m pa pral poste, tu vois, repons Nu Look. Moi, je trouve que ça frise le ridicule, personnellement. Et ceci des deux côtés. Sa vle di ke nèg yo poko janm ka rive nan yon dimansyon pou yo transande epi pou yo di ann bay vag sou sa. Sa vle di ke yo, nèg yo antre nan yon lojik, si w vle, dalimantasyon, si w vle, de goumen lakay yon pakèt moun ki sèl krim yo fè, se ke y al renmen djaz sa yo. Alimante pa de twa nèg, si w vle, sou rezo a ki dans la peau de solda, epi k ap, m pa konnen, k ap vide lwil sou dife a. Ou konprann? Tout sa Arly fè pa bon, tout sa Richie fè pa bon, tout sa Pipo fè pa bon, tout sa, m pa konnen, man. Kòmsi kote y ap youn ap diminye valè lòt. Donk, mesye, si nou konfòtab lan konba sa a, pa gen moun ki ka retire n ladann, paske nou gen dè zane ladann. Èske w konprann? Donk, les animateurs sont pour beaucoup. Bon, animatè yo pou bokou, men nèg yo granmoun tou. Yo pa oblije kite animatè yo mennen yo. Fanatik yo granmoun tou. Yo pa oblije kite animatè a mennen nou. Nou fè tankou se yon pakèt moun san sèvèl nou ye, animatè a mennen n kote n vle. Si nou chwazi yon animatè, se sa l ap fè, men just pa okipe animatè a. Just inyore animatè a. E si djaz yo panse ke se animatè yo ki pwoblèm nan tou, ke yo sispann sèvi avèk animatè ke yo estime ki se pwoblèm nan, pwoblèm nan pa animatè yo. Pwoblèm yo pa animatè yo, nou kòman animatè yo. Ok. Donk, yon animatè pa ka vin voye monte nenpòt kòman sou yon djaz si l pa, si l pa, si l pa gen aval mèt djaz la. Èske w konprann? Epi yon animatè tou p ap vin voye monte dans un sens comme dans l'autre si l rann li kont ke piblik la pa reponn a sa l ap fè a. Donk diskou kòmsi se animatè, se animatè, se yon diskou ki twò fasil. Paske kote m kanpe a la a, m pa fòse 200 moun e fraksyon yo vin tande m. Nou chwazi vin tande m. E pa yon zam m rale sou tèt ou, m di w monchè ou oblije vin tande m. Ou chwazi vin tande m. Donk si w vin tande m pandan inèdtan, dezèdtan, se paske sa m ap di a, li rive sou ou, ou alèz avè l. Donk sa vle di pandan n ap kritike animatè, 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 si yo deranje n vre, poukisa nou tande yo? Si nou wè se yo ki pwoblèm nan. Donk sa se yon diskou ki twò fasil. E jan m di a mwen menm, m pa fè okenn kritik an patikilye, m senpleman di ke mesye nou gon lòt imaj nou ka voye. Èske w konprann? A la vèy de fen dane sa, fen dane se lanmou. Se sa, se sa fen dane ye. Menm lè antanke ti nèg nwè, m pa bay Nwèl la yon pakèt valè, nan le sans krisyanis de la kesyon de ti Jezi ki nan krèch, sesi sela, patati patata, tonton Nwèl. Antanke nèg nwè, m pa retwouve m nan diskou sa yo. Dayè, m toujou di tonton Nwèl se yon pwodui ki fèt pou etranje. Se pou sa l mete yon rad fredi sou li, paske si w lage tonton Nwèl ann Afrik avèk rad sa yo, chalè ap touye l. Sa vle di, se pa bagay pa nou menm kòm nèg nwè. Ou konprann? E bèt k ap vole avèk chawi Tonton Nwèl la, e nan peyi frèt yo evolye. Sa vle di pa gen anyen nan kreyasyon Tonton Nwèl la ki gen rapò a peyi twopikal, a peyi tyè mond, a nèg nwè ou kwakseswa. Ou konprann? Donk, travay ke yo fè lan tèt nou an, e depi dè syèk la, li vin fè ke ti nèg nwè, n ap fete Tonton Nwèl, n ap sesi, n ap lòtbò, dekorasyon Nwèl, tankou sa w wè k dèyè tèt mwen la. M se yon viktim ladann tou. Èske tu konprann? Men ofon, l pa pou nou. Donk, men, mwen menm mwen wè Nwèl la antanke senbòl. Senbòl ki sa? Senbòl lapè, senbòl lanmou, senbòl amitye, senbòl fanmi. Mwen menm se sa ki enpòtan pou mwen lan Nwèl la. Li gen tout yon senbolis ladann. Donk sa vle di ke yon fen dane, atis pa ka ap goumen a atis lan yon fen dane. Se pa ka mesaj sa ki mesaj nèg yo pou fen dane a. E sesi de part et d'autre. Se pa ka sa ak mesaj la pou fen dane a. Ankò plis nan yon Ayiti ki divize. Ankò plis nan yon Ayiti ki meurtri. Ankò plis nan yon Ayiti ki malad. Pandan n ap pale la, nou gen dwa ap gade imaj Zafèm ki te plen moun lan Infraza yè. Nou gen dwa ap gade imaj Tony Mix ki te plen moun avèk kreyòl la lan El Rancho. Nou pral gade aswè a imaj Zafèm ki pral bèl lan El Rancho tou. Pa gen manti lan sa. Men sou menm Ayiti sa la, si w ale tou, ou pral gade Muscadin k ap goumen a bandi. Ou pral gade Boutba k ap di l ap mache pran moun Mayani. Ou pral gade, w ap wè moun yo kidnape yo poko lage. ou pral gade w ap wè fanmi yo touye tou. E se sa ki vrè reyalite Ayiti a. Se pa bal k ap fèt El Rancho, bal k ap fèt en Fraza a. Sa se de la poudre aux yeux. Se de la poudre aux yeux. Vrè reyalite a se sa m ap pale la. De twa fèt k ap fèt Okap, k ap fèt sesi, k ap fèt lòt bò. N ap rekipere yon sitiyasyon pou nou gen lenpresyon ke nou an vi malgre tou. Men vrè reyalite a, se moun y ap touye, se moun y ap vyole, se pouvwa ki pa ka jere bagay la, se Jovenel Moïse ki pa ka jwenn jistis jiskaprezan. Èske w konprann? Se sa vrè reyalite a ye. Se grangou, se enflasyon, se dola tèt nèg, se sa la vrè reyalite d'Ayiti. E pa bal Enfraza, bal bagay, bal sesi. Fò nou fè yon ti repoze nou, fò nou fè yon ti evazyon, nou jwenn li, nou pran l. Sa k ka pran l yo. En attendant que nou retonbe, si w vle, dans notre misère au quotidien. E sa l ye. A pati de premye janvye, la Mercedes, manman pitit mare vant ou, tout nèg lan kouri. E sa reyalite a ye. Donk, pandan ke n nan reyalite sa a, m rete kwè mwen menm ke atis ki pi an vi yo, chantè ki pi an vi yo, nèg ki gen mikwo ki pi an vi yo, nous avons une certaine responsabilité, gon mesaj se pa ka li n ap voye. Se pa ka li n ap voye. Ok? Donk, m ap repete l ankò yon fwa. Lè w pran Arly Larivière, ou pran Richie, ou pran Pipo, m pa konnen, ou pran tout sa k konpoze Nu Look avèk Klass, se yon konpilasyon de bon mizisyen, de mizisyen de karyè, tankou Nixon Mésidor, tankou Pozo, tankou Chanel, tankou Roy René, de nèg ki gen 20 tan, 30 tan, y ap goumen sou mache a. Mesye dam, voye yon lòt mesaj. Mesye, nou kòmanse raz, nou pitwayab avèk bagay echanj sa yo. Epi echanj yo tèlman pa relve tou. Yo pa relve menm. Lè w ap tande speech yo, pa rapò, se yon bagay kòmsi m ta di w de ba nivo nèt wi. Yon bagay de ba nivo nèt, ki pa menm entèpele, si w vle, kankou menm yon ti entelè, konprann. Pa gen pwezi ladann, pa gen anyen. Pa gen anyen. Ou konprann? Se pa kòmsi m ta di w Skacha k t ap di men nimewo a, Tabou k ap di m ap mache a sifon pou m efase nimewo. Kote w santi ke te gen yon ti refleksyon. Yon kesyon de chen, chat, pinèz, makak, sesi, sela. Mesye elve nivo a, mesye. Ok. Mesye elve nivo a, mesye. Sispann fè pèp la sa, mesye. M konn nou toulède pral fache avè m. Bon, I don't care tou, paske nou tout konnen m, nou toulède konnen m renmen nou menm jan. Ok. Men, elve nivo a, mesye. Konprann? Yon kesyon de pinèz, de sesi, de lòt bò, de, ann elve nivo a, mesye. Konprann? Ann elve nivo a. N ap fè polemik, fè yon bagay ki komik, yon bagay ki enteresan, ou konprann, ki gen joke ladann, ki montre gen yon sètèn imajinasyon, men sitou ki montre ke pa gen mechanste ladann, men sitou ki montre tou pa gen de vrè resanti ladann. A, e sa l ye. Li santi pa gen de vrè resanti, li santi ke preokipasyon an se mizik, se dis, se dat. Si se sa, de la compétition saine, jan de bagay sa yo, se byen. Men fòk gon kote n rive pou n di, mesye, pa gen tout pwoblèm sa vre, mesye, peyi a divize, mesye, pa gen pwoblèm vre, se mizik k ap fèt, se dis, se dat. Èske w konprann? Men lè w pran de gwo deklarasyon, tankou pa site non, bagay, sesi, sela, bagay, pa jwe a la, oubyen m ap dedouble sou ou, m ap sesi. A, mesye. A, mesye. Mesye, elve nivo a, mesye. Elve nivo a. Epi sa m ap di a mwen menm pou fanatik, paske se pa ni Nu Look ni Klass ki pwoblèm nan non, se fanatik. Retire Zafèm nan lòbèy nou an, mesye. Èske w konprann? Zafèm se yon djaz k ap parèt la, jèn djaz, li gen lakin li, li gen bagay pou l korije. Kite l fè wout li. Li pa anfas ni Nu Look ni Klass, mesye. Ou konprann? Retire l, kite l fè wout li pou kò l. Nou pa ka vle foure tout moun nan lòbèy nou an. N ap goumen depi dèzane, enben kontinye goumen nou. Si se lan sa n konfòtab. Ou konprann? Goumen, goumen nou. Ou konprann? Men jan m di a, se yon fen dane k ap rive, mesye. Ann atann nou. Epi fen dane an bèl pou tout nèg wi, menn. Se sa k pi ridikil la. M ap gade Klass yè, m fèk poste l sou paj mwen. Klass bèl, menn. Anpil moun, tout bagay. N ap gade Nu Look, Okap. sou boulva a, plen moun, Nu Look bèl. Nu Look pral bèl aswè a Wanament. Nu Look pral bèl Hinche. Nu Look sipoze bèl Pòtoprens tou le 29. Klass te bèl yè, Klass ap bèl le 30. Klass ap bèl le 31 lan New Jersey. Mesye biznis nou ap mache, djaz nou bèl, poukisa n ap goumen an la a? M konprann kon nèg ap goumen lè w santi w an danje, bagay yo p ap mache pou ou. Bon, bagay yo bèl nan men nou mesye, poukisa n ap bay tèt nou pwoblèm la a? Ok. Ou nèg ou fanatik Klass oubyen Nu Look, lan kisa sa deranje w zafèm plen fè yon pakèt moun fraz ayè? Lan kisa sa deranje w? Pase djaz pa w la fè moun tou. Lan kisa sa deranje w kon lòt ap mache? Lan kisa sa deranje w fanatik Klass oubyen fanatik Nu Look oubyen lan kisa sa dwe deranje w fanatik Zafèm ke Klass ap bèl le 30, le 31, ke Zafèm li menm pral bèl lan El Rancho aswè a? Lan kisa sa deranje nou? Menm sot pale avèk Roony di la, ki di w ke bagay la pral enposib lan Montréal pou Zafèm? Lan kisa sa dwe deranje w fanatik Klass ki sot fè bèl bagay lan Ottawa? M ap preche petèt dans le désert, men se mesye nou tankou pakèt makak k ap voye wòch. Nan kisa sa deranje nou? Paske se eta de sante mizik la. Vayb ap mache, Kay ap mache, T-Vice pandan ke l pa gen plak deyò, still rete an vi, Klass pa gen albòm, pa gen mizik deyò, ap fè tout sa l ap fè a la, Nu Look fèk soti albòm ni, l ap bèl Okap, Zafèm s on djaz ki fèk soti, kapab pèmèt tèt li le luxe pou l mete plizyè moun, milye de moun kanpe lan yn fraz a. Men mesye se bèl bagay. Konpa dirèk devan, konpa ap mache. Èske w konprann? Sanders ap pare albòm ni, èske w konprann? Kay ap prepare, Vayb ap prepare, Nu Look au Zénith e an 2024, e Klass gon pakèt pwojè pou Panama, pou Kolonbi an 2024. Ebyen mesye, e le compas se porte bien. Kòmsi se pa sa n swete. Nou pa wè l bèl, sa k pase Ayiti la. Nu Look bèl Okap, Tony Mix kreyòl la plen El Rancho, Zafèm bèl Enfraza, Zafèm pral bèl El Rancho, Vayb avèk Harmonik lan Ayiti difisil sa a. Tout bal sa yo prepare, men mesye, se bèl bagay li ye. Li bèl, kòman fè sa deranje, epi kisa yon nèg ap fè, w ap veye kote live ap fèt, pou vin anba live la, pou ap kritike, pou ap detwi, pou ap sesi, pou ap lòt bò. Mwen, sincèrement, ça me dépasse. Sincèrement, atitid sa a, attitude de scorpion sa a k ap pike pwòp tèt li a, ça me dépasse. Et ça me dépasse également que les leaders, pratiquement les deux musiciens les plus en vue de ces 10 dernières années, yo menm yo chwazi pou yo kenbe atitid sa a. Si w mete tou lè de sou tab la, premye lòt la, premye bagay yo pral di w, yo pral di w monchè se lòt la ki responsab, se misye ki kòmanse, se misye ki di, se misye ki dat. Li pa enpòtan pou nou kiyès ki kòmanse. Li enpòtan pou nou pou nou sispann. Paske siyal n ap voye a se yon siyal negatif li ye, mesye. Epi fen dane, se yon ane k ap chanje, yon ane difisil. Bay moun yon brek avèk polemik steril sa a. Hein? E gon zanmi ki di Zafèm gen fanatik li k ap tire toupatou. Wi fanatik Zafèm nan enbesil anpil tou wi. E tout moun wi la m ap bay. Enbesil anpil tou. Ou gon djaz ki fèk parèt k ap fè tout sa l ap fè la. Poukisa w lan pale anpil a moun la? Just jere djaz ou, poukisa w lan pale anpil ou bezwen di Klass pa t bon, Nu Look pa t bon, se Zafèm ki pi bon. Se de lenbesilite furieuse. Se yon kantite enbesil k ap ranse sou rezo a. Fen dane a frè ou ka di nou l jan l ye a. Nou se yon kantite enbesil. Paske nou se skòpyon n ap pike tèt nou. Klass pa ka anpeche Zafèm mache, Nu Look pa ka anpeche Zafèm mache, Kay pa ka anpeche Zafèm mache. Nou gen yon djaz ki soti, ki gen yon albòm k ap fè tout sa l ap fè la, k ap fè tout mèvèy sa toupatou kote l pase. Bon poukisa n ap anmède kò n lan goumen a moun la? Poukisa n ap chèche advèsè bay djaz la? Lè djaz la pa gen advèsè l ap mache pi byen wi. Kounye a nou kreye advèsè k ap chèche mwend fo pa nou fè, mwend ti bagay yo fè pou yo choute sou nou. Se nou k ap chèche l, se nou k ap kreye l wi. Men gen yon atitid si nou te genyen, nou te ka gen senpati tout moun. Paske se yon djaz ki fè linanimite prèske depi lè l lage. Se nou menm ki kreye anfas pou li. A mesye, met granmoun sou nou, mesye. Medam yo sou sa, wi. Kraze pòt kay la. Bebe. La formation Zafem, extrait de la prestation du 24 décembre à Infraza. Misye sanble a Dener wi, de loin. De loin. Yeah. Hello, Ricardo Lacoste. La formation Zafem, mesdames, messieurs. Cheri fè bri. Bebe, ban m son. Zanmi an, tcheke volim telefòn ou an. Ban m son, paske m ap fè l vre. Gon ti pwoblèm teknik. Nou pral fè l akapela. E Arintz Justafort, se sa m ap di w wi, gen de remak ki tèlman san sans, ki montre dimansyon sèvo moun ki fè l la. Ou pa pèdi tan w reponn li non, brother. Se sa pou n konprann nan. Gen de enbesilite, gen de inepsi ke w moun ap di, oubyen gen mechanste ki gen lan pawòl on nèg, ou inyore l. Lè w reponn li, ou ba l lavi. Ou fè l santi l enpòtan. Kite nèg la lan fanj li. Kite nèg la naje lan medyokrite l. Pa pèdi tan w reponn li. Ou konprann? Gen de enbesilite on nèg ap di ki tèlman. Ou konprann? Mesye, n pa lan bon adrès la, tande lan emisyon m nan, m pa bezwen mòd moun sa yo, m pa bezwen mòd refleksyon sa yo. Ou wè m di l klèman. M lan yon espas de pwomosyon mizik. M lan yon espas de pwomosyon tout moun, tout atis. M pa vin fè emisyon pou nèg vin detwi djaz, pale atis mal. M pa gen plas pou moun ki gen konpòtman sa. Ok? Joel Lamagnan, m pa te Fraza, m pa konn si Guy Beauvil te la. E Tody Junior di m fòk lòt ti animatè, pwopo rediktris sa, sa k rele ti animatè a. Ou rele yo ti animatè, ou se ti animatè, mwen m se gwo animatè. Non monchè, nèg yo se animatè menm jan avè m yo ye. Nèg yo fè sa yo vle, si sa deranje w pa al tande yo. Ou pa ka di fòk te yo sispann, nèg yo granmoun. Yo fè sa yo vle. Ou menm sa deranje w, pa al tande yo. Men pa trete nèg de ti animatè, tout nèg se animatè. Donk ou menm w a chwazi sa w anvi tande a. Donk, m pa retwouve n lan apwòch sa yo ditou. M ap redi l ankò yon fwa. On nèg granmoun, lan tan modèn sa, lan tan rezo a, kote on nèg ou kanpe kamera w, kanpe telefòn ou, ou fè emisyon, si w al tande l, ou menm ki vle. Pa vin kondane nèg la, kondane tèt ou. Paske si w panse sa l ap fè a pa serye, pa ba l odyans. Se osi senp ke sa. Kite m dekouvri krèch la, tranpe mès la. Sa w gen nan zòrèy sa. Kite menm kote l ye a. Rantre nan vaden an la, al mare bèt la. Sa w gen nan rèl do. Gon ti mak dèyè tèt la. Ou ka vire kò w, vire kò w, vire dada w. Ka monte montay la. Kite gade vale w la. Cheri men bon bata, ouvè wout la. Pandan gen ti fikolti a, pandan gon ti fikolti, n ap ranje l. Paske pwoblèm nan se kisa k pase la? Gen de moun ki t ap tann Zafèm al kase bèk li Ayiti. M pa tann fraz la, m pa ka di w si l te bon, si l pa t bon. Men sa m wè se ke te gen anpil moun, epi son m ap resevwa a, se te gen bon son tou. Antouka, lan son ke m ap resevwa, lan miksè a ke m sot pataje avèk nou la. Donk, li pa kase bèk li Ayiti. E se menm jan tou l p ap kase bèk li aswè a. Te gen moun ki t ap tann ke Nu Look pral kase bèk li o Kap Ayisyen. Ke albòm Nu Look la pa mache, li pa kanpe sou anyen, li pa sesi. Bon, Nu Look pa kase bèk li o Kap tou. M te di nou sa wi. M te di n ap rive yon kote, n ap raz, n ap chèche lòt bagay pou n di. N ap envante yon bagay, paske menm lè evidans lan devan nou, n ap chèche negativite a. Se lan sa n pi fò. Men pandansetan, Nu Look kanpe sou boulva a pou kò l, monchè boulva a te rèd a mòn. Sa se yon reyalite l ye. Ou pa gen anyen ou ka fè kont sa. Oke? E se menm jan, m ba w garanti aswè a Nu Look ap enposib lan Wanament, m ba w garanti aswè a, Nu Look, demen, Nu Look ap enposib lan Hinche. E menm jan m trè alèz pou m di w ke Zafèm ap enposib lan Monreyal. Mesye n ap goumen avan. Gen nèg k ap priye Bondye la, tout kalite bagay, rale chaplè yo pou Klass pase lèd pou fen dane a. Li p ap pase lèd depi 24 desanm Klass te bèl, jisko 31 desanm Klass gen pou l bèl nan tout sware l ap fè yo. Donk a kisa w ap goumen la egzakteman? A kisa w ap goumen la egzakteman? Mwen menm, se yon bagay bay m konprann non menn. Kòmsi lè w ap mennen konba sa epi ou vini yè ou gade imaj N-Fra sa ou santi w raz. Ou vini yè ou gade imaj Nu Look sou boulva Okap la, ou santi w raz wi. Mwen m lage yon Klass la sou paj mwen la 24 desanm yè a, konpa ap tonbe, moun ap rele, moun ap pran kri. Men w santi w raz tou wi. Moun yo sou wout siksè yo, kite yo fè siksè yo. E pa yon bagay konplike l ye non. E pa yon bagay konplike l ye. Tankou jan m di nou an, gon fikolti, n ap ranje fikolti a. Hein? Pandansetan, kreyòl la avèk Tony Mix te trè bèl tou lan El Rancho. Lè w ap gade kreyòl la k pa gen plak ki soti, kapab fè kalite fèt sa a lan El Rancho pou l met tout moun sa yo deyò, mèt la oblije bay Ti Joe respè pou ba li a wi. Se yon nèg ki pa dakò mouri menm, pandan l pa gen mizik k ap mache, pandan li fè tout estrateji, l anvayi rezo a, li met manman l, li mete gouvènant li, li mete gason de kou li, li fè tout estrateji pou l ret an vi. Li atire l yon senpati popilè, kote ke yo bliye tout lakin li te ka genyen mizikalman, epi yo wè bonòm nan, nèg senpatik la, homme du peuple la, k ap dis, k ap dat. Ti Joe se akousou petèt youn nan atis ke Ayisyen pi renmen. Li travay pou sa, li vann tèt li yon jan pou sa, li fè estrateji pou sa. Paske lè w ap gade byen, mizik kreyòl la lage e mizik la byen mache, dènye mizik la. Men li pa esplike sa m wè k fèt lan El Rancho a la, direktè. E pa nèg pral di m se konjonkti peyi, se chak ane l fè l konsa. Se chak ane wi Ti Joe plen El Rancho, 23 desanm. Chak ane. Li poko janm fè youn k echwe, lan kontèks difisil, lan tout kalite bagay. Enben mèt la, ou pa gen anyen dòt pou fè ke ba l respè l non. Ou pa gen anyen dòt pou fè ke ba l respè l. Lè T-Vice san albòm monte Nouvèl Kaledoni, li fè sa l sot fè a la a. Li mete dè milye de moun deyò Nouvèl Kaledoni. M wè gen nèg k ap minimize l, k ap di Nouvèl Kaledoni se konsa, tout djaz fè moun la wi. Enben ale tou, poukisa w pa ale? Poukisa se li yo rele? Si se tout djaz ki ka fè l, yo t ap pran tout djaz yo fè al jwe Nouvèl Kaledoni. E poukisa e T-Vice yo rele mesye? Aprann bay respè a moun ki travay pou respè. Mwen menm mwen twouve se yon bèl bagay k ap pase la. Nou wè jeneralman m se yon nèg ki trè kritik vizavi de mizisyen. Lè m ap pale mizik, m pa yon nèg ki, m pa la pou m detwi pèsòn, men m pa la pou m pwoteje pèsòn nan deriv yo tou. Men mesye ane sa a, a la rigè, se yon bèl ane li ye wi. Se nou menm ki rann li lèd lan divizyon, lan pale anpil, lan sesi, lan lòt. Bon, yon ane ki gen menm gen plis ke 200 albòm ki soti nan yon grenn ane. Gen anpil albòm ki bon, ki malerezman pa ateri. Men se yon bon ane. Yon ane ki gen yon chantèz ki ale an Afrik ki pran yon distenksyon. Yon ane ki gen yon djaz kanmenm ki mete yon 3000 moun deyò Zenith. Yon ane ki gen yon albòm ki soti ki lan Billboard. Ann antann nou mesye. Se yon bèl ane. E yon ane ki gen de fòmasyon mizikal ki gen dèzane san yo pa gen mizik deyò ki kanmenm pèmèt tèt yo le luxe pou y ale sou yon lòt tè an Nouvèl Kaledoni epi pou yo fè sa yo fè a. Yon ane kote Kay fè Anguilla devan yon pakèt blan, devan yon pakèt sesi, yon pakèt lòt bò. Yon ane ki gen de tantativ kanmenm trè enteresan ki fèt tankou Konpa in London. Gen de bagay pozitif lan ane sa a. Yon ane ki ap fini avèk yon gran konsè lan Barclays Center. Gen twòp, gen yon pakèt bagay pozitif lan ane sa a. Se bizar ke se pa sou sa a nou fokis. M twouve sa bizar ke se pa sou sa ke nou fokis. Se pa t yon movèz ane ditou, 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 ditou. Enben, poutan l pa anraje non, blogòz, blog, blog, doumay. Enben, se sa chif la ye, wi, brother. Al enfòme w. Ok, zòt pran sou blòf e Klass se konpa Benòf de ye. Lè se yon fanatik Klass ki di l li pa gen okenn valè. Ou konprann? Lè se yon antite ki dezenterese ki di l l ap gen yon valè. Men lè se yon fanatik Klass ki di l li pa vle di anyen. Menm jan yon fanatik Zafèm ap di w se Zafèm ki Jazz of the Year. Donk, nou pral goumen kòm dabitid. Donk, bagay Ben of the Year sa yo pou mwen se de stipidite ki p ap mennen nou okenn kote pèsonèlman. Ou konprann? Donk, ou mèt bay li, bay Klass yon twofe, epi n fini mwen sou blòf. Ou konprann? Ala traka papa. Konpa, wi. E gon zanmi ki mande m non basis Zafèm nan, e bon, e nèg pa m wi, men pandan w di sa, mwen non an ti jan echape m la, hein. Linde Julien, joyeux Noël ma chérie. Yes! Oh oh, oh oh, oh oh. Ici, mizik, mizik. Mi hermano mío. Vamos. Exactement 5h34 minutes avec vous jusqu'à 6h. Le nom du bassiste de Zafem, c'est Josué, c'est ça. Ann bay, ann bay, ann bay mizisyen yon ti omaj, jèn gason ki nan mizik ayisyèn nan. Kou granmoun, ann bay yon ti omaj dèyè do m nan. Ban m fè yon ti retire Tonton Nwèl la. Ann bay mizisyen yon ti omaj, sa nou wè? Ann ale, ann bay yon ti omaj. Il faut supporter cette émission. Le Cash App, c'est Alternative 68 avec le signe dollar. PayPal, pipo saint louis 02 at gmail.com. Pour le Zelle, c'est le 516 920 94 28. Joyeux Noël à toi également, Jean-Claude Boussicot. Yes! Oh oh, oh oh, oh oh. Klè. Epi konpa. Joyeux Noël, Maestro Fabrice Rosier. Joyeux Noël à mon cavalier Polka, monsieur Vagdi Farel. Ayisyen, tande yon konpa. Isi konpa. Djaz la debake Boston avèk tout 32 dan l deyò. Kè kontan, lajwa. Nou pa gen tan pou n mouri. N ap vini, it's okay, hold on. Lavi se yon kado li ye. Enjoy every second of it. Lè w ap jwi lavi w, jwi lavi w. Mwen sou blòf. Gwo fanatik Klass devan Letènèl, papa. Oh! Nous faisons la différence. Gade yon show, bon son, bon imaj. Bèl foto tou. Les photos réalisées par votre serviteur Pipo Saint-Louis. Il a plus d'une corde à son arc, ce bonhomme. Photographe, artiste peintre. Parolier, Obé Bayard Lago, 500 étoiles là. Isi konpa, isi konpa, isi konpa. Alon bèl djaz sa, papa. Et n'oubliez pas que vous avez rendez-vous demain soir dans la ville de Hinche, dans le cadre somptueux de Le Manguier, la formation New Look de Arly Larivière. Epi konpa. Le 29 décembre prochain, Montréal se prépare pour recevoir le groupe Zafem avec les honneurs dus à leur rang. Men konpa, mesye. Alon bèl mizisyen sa se Fabrice. Pianis Siro. Avèk 2 S. Pianissimo. El pianiste. Fabrice Rouzier. Sa gen 3 S. Mesdames et messieurs, le seul blanc que nous avons, Fabrice Rouzier. Bon bagay. Ayisyen, sa nou panse de konpa sa? Pale avè m non, pale avè m, pale avè m. La qualité est intemporelle, je ne cesserai de vous le dire. Et le classique ne meurt jamais. La formation New Look le 5 janvier prochain à M2, initiative de Champ Production. Isi konpa. Oh oh, oh oh, oh oh. Jean-Pierre. Zelle, le Cash App, c'est le signe dollar alternative 68. Se pral fòt mwen, se pral fòt mwen. Se pa fòt mwen. Padone mwen. Se sèlman. Avec la voix de Emmanuel Oba, de Emmanuel Oba, excellent chanteur également. Ann fè yon ti rive Okap pou n wè kijan sa ye pou kijan sa te ye pou New Look yè 24 décembre au niveau du Cap Haïtien. Ann fè yon ti gade ansanm, hein. Ann ale. New Look au Cap Haïtien. Anpil moun, anpil moun, anpil moun. Didi Santana, nouvelle recrue de cette formation, qui lentement et sûrement est en train de se créer sa place, hein. Les images parlent d'elles-mêmes, hein. Emmanuel Thierry, jugement de valeur sa yo, al fè yon lòt kote. Nou menm se de mizik n ap pale la. Afè nèg egoyis, pa egoyis, bagay sa yo pa gade nou, yo pa enterese nou. Tanperaman nèg, si li janti, nou menm n ap pale mizik. Ann avanse. Al nan espas zen yo pou pale pawòl sa yo. Ou konprann? Si w pa ka pale mizik la, èske djaz la ap jwe byen, èske l ap jwe mal, sa w ap di a pa enterese nou. Bon brèf, Pierre, Design 1999 la te konn jwe konpa tou. Pou mwen, se youn nan pi bèl djaz konpa ki janm egziste. Design w ap pale de li la. Bon, de tout fason, se pa sa deba a ye, se a li detone souvan, si li pa detone souvan, e pa deba konsa m ap fè. Epi, Arly pa premye nèg k ap detone, menn. Èske w konprann? Donk, se pa deba n ap fè. Sa k deranje w la la, se imaj New Look ki plen moun nan. Ou pa jwenn anyen pou di, w ap chèche lòt bagay pou di. Donk, nou, se pa deba sa n ap fè de Arly k detone souvan. M di nou e konsa nou ye menm, depi nou pa jwenn anyen pou n di, n chèche yon bagay pou n di. E New Look te jwe Okap yè, New Look te byen pase, se tou. Donk, afè Arly k ap detone, se pa de sa n t ap pale. Arly konn detone, Arly detone twòp menm, si w vle konnen. E m sipoze ke Arly konsyan de sa tou. Men se pa de sa n t ap pale la. La n ap pale de Ayiti, tout djaz ap byen pase. Donk, kou w wè imaj la devan w, li twò bèl, li deranje w, epi w vin avèk yon lòt pawòl pou eseye diminye. Pandan l ap detone a, l plen moun devan l. Oke? Donk, lè n ap fè deba konsiderasyon mizikal yo, n ap fè li, e se evidan ke n ap chaje kritik pou n fè. Men se pa sou New Look sèlman lè sa. Toujou met sa nan tèt ou. Ou konprann? Donk, e pa de sa n ap pale la, de Arly k detone. M te di nou sa, wi, m te di nou pral wont. Nou menm k ap pale anpil la la. Nou ranse kont nou sou albòm Arly a. Men l plen moun, kote l pase la, l ap met moun deyò. Nou ranse kont nou sou Zafèm, men Zafèm rive Ayiti la, l ap plen moun, e l poko fin plen moun. A, Zafèm an bès, sesi, sela, patati patata. Nou ranse kont nou sou Klass, li pa gen albòm, pozo monotòn, Klass fèk kare pete l an boul figi nou. Donk m di fò nou tou lè twa fanatik djaz sa yo, fò nou rive yon kote nou wè nou raz, n ap goumen ak van, paske sa n ap di yo pa chanje anyen nan reyalite a. E sa sijè a ye wi, e se sa k bèl wi, nou pa ka demanti m. Enhen, nou pa ka demanti m. Yon gwo djaz ki fè listwa, bò isi a m di yon nèg se de mizik m pale. Se nèg ki pale de mizik sèlman ki konnen pou l ap fè emisyon pou l jwe mizik sa a. Se de mizik nou.